Men 2 fason pou w rekipere foto e videyo ki siprime sou telefòn ou. Premye fason an, ou prale nan galeri, w ap klike sou 3 ti pwen yo, ou prale nan kòbèy, epi w ap jwenn tout foto ki te siprime yo. Kounya, pou rekipere foto sa yo, w ap klike sou yo, epi w ap desann anba, w ap wè yon kote ki make restore, epi w ap klike l. Epi foto yo retounen sou galeri w definitivman. Dezyèm fason an, ou prale sou Play Store, ou prale nan ba de rechèch la, w ap make MobiSaver. W ap fè rechèch la, epi w ap jwenn aplikasyon an, w ap enstale l. Mwen menm kòm mwen te gentan enstale l deja, m apwouve l. W ap pran otorize. W ap pran asepte. Epi w ap jwenn tout tip bagay e ou ka fè anndan l, tankou SMS ki te efase, kontak, etc. Men videyo m t ap fè a se te pou foto e videyo. Nou prale nan foto e videyo. Epi tout sa yo se foto ki te siprime yo. Pou restore foto sa yo, w ap klike sou li. Pa egzanp, si w ta vle restore sa, w ap klike sou li, epi w ap peze anlè a ki make rekipere a. Epi l al sou galeri telefòn ou nòmal. Pou videyo, w ale nan videyo. Si w ta vle pran videyo sa, w ap klike sou li, epi w ap rekipere l. L al sou galeri telefòn ou definitivman. Si w te renmen videyo sa, pa neglije abòne ak chanèl la, aktive ti klòch notifikasyon an pou w pa rate pwochen videyo. N ap kwaze yon lòt lè.